Prezidan an li pa mouri e mwen menm mwen prè pou m mouri nan plas li e m dakò pou m se yon fo pwofèt e m ap jire si m pa yon prezidan si m pa vin devni prezidan dayiti si bon m pa vin devni prezidan dayiti se pou kou ane 2022 a pase pou m mouri ou wè m di sa nan radyo a wi pou m mouri pou m mouri pou m mouri ankò wi depi sa pa fèt depi sa pa fèt. Bonjou, bonswa tout fanatik yo, sa depan de lè ke nou pral gade video a e tande l an menm tan. Jodi a nou vini avèk yon nouvo tutoriel pou ou ki se sè Laura. Alò jan ke nap gade l nan deskripsyon, jan ke nap gade l nan intro video a, se sè Laura ki se yon pwofetès, ok, se yon pwofetès ki tap fè yon ki te fè yon pwofesi sou Ayiti. Alò nou pa konnen si si l akonpli, jodi a nou vini avèk yon nouvèl pou ou, ok, sa ki rive pwofetès lan. Alò pa bliye si w nouvo sou chèn nan, abòne, like, kòmante epi kite yon kòmantè ka fè nou plezi. Alò jodi a nou vin pale w de pwofèt Laura. Alò gen anpil, se yon aktyalite k ap gouvène entènèt lan sou tout rezo sosyal yo e anpil entèvenan pale de sè Laura. Alò n ap kite w tande ak de tou zòrèy ou sa k pase, sa k rive sè Laura epi w a ba nou nouvèl. Ann ale, ann swiv ansanm avè m, pa bliye si w nouvo sou chèn nan like, abòne epi kòmante pataje. Paske sa k rive peyi an sa tris e sa dwòl, nou konnen peyi an nan yon dezas la e sè Laura pat pou kò l e nou konnen sa trè byen li te avèk yon lòt sè ki se Beatrice. Alò moun sa yo yo menm yo divize, nou pa konnen poukisa. Ok, an nou swiv. Ok nou pral tande kòman sa te ye merci. Tout bagay sa yo nan kò nou, nou gen yon latriye pwofèt tou ki vin pou twouble nou. Yon bann fo pwofèt ak fo pwofetès ki vin pou mete le trouble nan lavi nou. Nou ta renmen fè yon ti pale de sa, pa pou kritike yo, men pou mete w an gad, paske sa k ka chavire lafwa w la pa bezwen yon gwo kay, se yon ti bagay tou piti. Si nou pran pa egzanp yon seri de pwofèt sè dènye tan k ap pwofetize lanmò. Ou konnen poukisa lè yo pwofetize yon moun ap mouri, moun nan pral mouri? Paske moun ki ba yo pwofesi a se chèf lanmò a. Cheval k ap galope sou sèn nan, toule 4 sou sèn nan wi, men sa k mèt la, yo rele l, kavalye sa a, yo rele li lanmò. Sè Laura mouri a oubyen l prezidan an? Paske sè Laura te di depi l pa prezidan peyi Dayiti l ap mouri. M konnen gen anpil moun ki pral di dat ke l te bay la poko pase. Men dapre sa k ap pase nan peyi a la, li pa gen okenn sinyal ki pwouve ke sè Laura toujou ap prezidan peyi Dayiti sa jan ke l te di l la dayè. Depi nan kòmansman mwen pa te kwè bagay konsa. Men pou koulye a la, li kontinye ap konfime enfòmasyon sa paske li rantre tèt li nan yon kalòj li pa janm pale, se tankou l ta vle pèp la bliye si l te fè deklarasyon sa. Paske nan dat ki ta pral 7 fevriye 2022 a, lòske yo te poze l kesyon èske l ap moute palè a nan dat sa, paske kòm dabitid se nan dat sa, lòske Ayiti gen yon prezidan k ap pran pouvwa, se plis nan dat sa yo toujou pran l, se 7 fevriye. Ebyen li te di non se ane a ki p ap pase, se pa dat 7 fevriye a ki enpòtan pou li. Dat sa pase, tout moun di y ap rete tann ane a fini. Men koulye a la li rete sèlman 2 mwa ansanm avèk kèlke jou pou ane a fini, èske nan 2 mwa sa a Sè Laura ap prezidan peyi Dayiti an? Nou p ap bliye si l te fè deklarasyon sa a, jan ke w sot tande l nan kòmansman videyo a, Li te di, si l pa prezidan peyi Dayiti, li prè pou ke l kapab mouri. Sa a, se pa nou ki di l. Si nou poze kesyon an nan kòmansman videyo a, èske sè Laura mouri a oubyen l prezidan peyi Dayiti an? Se yonn nan rezon ki fè nou poze kesyon sa a. Byenvini ankò sou chanèl pa w la, se toujou yon plezi pou ke nou kapab pote yon nouvo videyo pou ou. Mèsi, mèsi anpil dèske ou pran san w, pran tan w pou klike sou videyo sa a. E n ap mande w yon sèvis, Kite yon like nan videyo sa. Pataje l ansanm avèk yon lòt zanmi, n ap raple w lòske w kite like ou nan videyo sa, se yon fason ou fè kè nou kontan, ou fè kè nou bat fò, ou pwouve nou travay sa, li gen enpòtans nan zye w. E n ap mande pou ke w kapab abòne pou w pa rate anyen ke nou ap poste sou chanèl sa. Si se tout fwa premye fwa ke ou parèt sou chanèl sa, pa soti san ke ou pa abòne. Marie.